kòmanse ap ba nou ti pwoblèm. E m panse ke nou konnen non sa deja, non pa m se Clifford. Ok. E jodi a m gen yon sipriz pou nou wi. Sipriz pa m, m gen yon zanmi m, yon konfrè ki gen yon staff, ok, ki gen yon staff ki nan menm domèn ansanm avè m, ki nan domèn sinema. Jodi a m deside bay misye yon sipriz, ok. M deside bay misye yon sipriz. M pa di misye sa non. Kounye a la, ou konn sa nou pral fè? Nou pral avè m, ok, nou pral avè m pou n al sa. Anfòm zantray. Anfòm wi. Monchè, eskize m, ou pa di m m abitye non, men. Non. Se yon ti enfòmasyon m t ap mande w menn. O sijè de kisa? Monchè, m ap di w bagay la jan l ye a patnè m, eskize se mwen wi. M gen yon staff, yo di m k ap fè tounaj nan zòn nan la. Li se TMT Prod. Sa m deside, sa m deside fè, m deside ba yo yon sipriz. Ou wè sa m ap di w la, m deside ba yo yon sipriz pou m vin swiv kòman yo fonksyone, ou wè sa m ap di w la, si y ap fè bagay yo avèk prensip. M pa konnen èske pandan w chita la ou pa okouran kèlke jèn pase la, pral nan, paske ou konnen moun sa yo lè y ap fè bagay sa yo nan lari an yo gaye, ou tou wè kisa yo pral fè. Ou pa okouran oubyen ou pa wè y ap pase la? Ebyen ou byen tonbe la paske m se yon aktè nan TMT Prod. E vre? Wi, wi. Oh, ebyen m kontan baz. M byen kontan men ou se youn nan TMT yo? Wi, wi, wi. Se Thinker yo mwen menm. Non pa m se Thinker yo. Oh, ok, ok, ok. Ou renmen sinema? Wi, anpil, anpil. Talè, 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 talè. Reponn, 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 reponn sa w di a mwen. Ou renmen sinema anpil? M renmen sinema anpil. E m fè, m ap goumen pou m fè anpil sakrifis. Pou m rive ladan. Yo, m renmen, m renmen sa menm. M renmen sa. M renmen, paske m gentan montre m ou sou sa, ou ankouraje, ou kwè nan travay sa menm. Monchè, ban m di w. Ban m di w sa, sinema se yon bagay menn, se yon bagay anpil sakrifis brother. Anpil, anpil. Paske fòk ou fè anpil sakrifis pou li menn, yo, se yon bagay menn, yo, li gen anpil, yo. Anfen, m pa wè sa m te ka di ankò. Kòm ou di m ou se youn nan pami TMT, m pa konn si w ap ka akonpanye m pou nou ka. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou, moun yo anba la, nou pral. N ale nou menm. Men jan m wè la la, ki wòl ou jwe menm? Paske m wè w byen fre, jan m wè la. Oh, pastè jwe m ye la. Wòl pastè w jwe? Pastè w jwe. Ou frape wi? Oh, frape byen. M renmen sa menm. Yo, m kontan menm. Ou pa ka rete. Wi men. Gen de moun menm ki jis vin nan sinema menm paske yo vle yon moun wè yo menm. Antouka, nou konnen machin nan pase. Wi, gen moun se pou sa yo vini, men m vle, m pa vle yon jèn kòmsi yo di vini nan sinema se pou fè yon mennaj wè w, pou fè yon bon zanmi wè w, pou se atis, pou fè sa m vle la. M vle. Wi, sa e moun yo, sa e moun yo, sa e moun yo. Genlè gen bagay. Bèl moun wi, bèl moun. Non, e pa sèlman bèl moun menm. Bonswa, bonswa, bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen, ou menm? Mezanmi, nou anfòm wi, nou anfòm wi. Sa nou gen nou bèl konsa medam? Ou konnen, nan tounaj, oblije, fòk nou mete ti frechè sou nou. Ok. Nou se TMT, pa vre? Bien sûr. Oh, m byen kontan. E ban m di nou non. Mwen menm m pa konnen si nou rekonèt mwen, m se Clifford. Ok, m se Clifford, m se yon aktè. Ok, m nan menm domèn ansanm avèk nou. M deside ba nou yon sipriz jodi a. M rankontre konfrè sa a, li di m konsa ke li se yon TMT. Okontrè, bon, yo m ap chita mwen menm, m pa konn si ou. Mwen chita, mwen m lakay mwen, mwen. Menaj ou pa la, medam? Menaj ou pa pase? Non, ou kapab, ou kapab. Ou ka chita. Wi. Epi m deside ba nou yon sipriz. M pa konnen si sa deranje nou paske se pa yon bagay kòmsi nou te planifye. Li pa deranje nou. Sa e ti sè w? Non, nou nan tounaj ansanm, li se zanmi m, tout sa. Epi mwen nou sanble wi. Ah bon? Ok. M gen kèlke kesyon pou nou. M pa konnen si w prè. Bon, ou mèt ale kanmenm. Eseye pou m wè si m ap ka reponn yo. Ok. E ou renmen sinema, pa vre? Wi, m renmen sinema. Si m pa t renmen sinema, m pa t ap rantre nan sinema. Poukisa w antre nan sinema? Bon, poukisa mwen rantre nan sinema? Mwen sot di w sa talè a, mwen rantre nan sinema, se paske mwen wè sinema li bèl e antanke jèn, mwen vize li bon, li nesesè pou m rantre nan sinema, epi m rantre ladan l. Ok, ok, m konprann. Men èske ou pa rantre nan sinema se pou ka fè yon zanmi wè w oubyen, tande kesyon m nan byen wi, oubyen Èske se pa yon zanmi ou genyen ki nan sinema, ou vle fè l wè ou kapab tou, ou konprann sa m ap di w la, oubyen se pou mennaj ou antre pou ka fè wè ke ou se yon bèl tifi, ou wè sa m ap di w la? Pale m, pale m, pale m epi. Alò, pou kesyon ou di m nan, èske se pa zanmi mwen wè ki ka fè m antre nan sinema, o gran jamè. Yo toujou, ou pa konn tande y ap di w, fè wè pa dire. Donk, se pa zanmi ki ka fè m rantre nan sinema. Mwen rantre nan sinema a, se paske mwen renmen sinema, mwen rantre ladan l. Se pa zanmi m pral fè wè, oubyen se pa mennaj ditou. M sèlman renmen l, mwen rantre ladan l. Se jis paske ou gen objektif. Egzakteman. Yeah. Mwen, m konn w ap pran pou li, wi. Nou se menm. Non, bon, m ede l. Ok, bref. E paran w? Èske paran w aksepte pou nan sinema? Ok. Èske li okouran? Paske m panse ke si w vin la, ban m di w, lè w vin nan tounaj sa ka pran w yon jounen, ok? Paske m konn bagay yo byen, ou gen dwa soti a 10è, w ap rantre lakay ou 10è diswa, 9è, 11è menm. Sa pral depann de ki kote w ale, ou konprann? Gen tounaj ki konn ap fèt, se andeyò moun yo konn ale. Ki jan paran w jere sa? Èske w mete yo okouran de sa? Wi, paran m okouran de sa. E anplis, pa gen pwoblèm avèk sa. Pa gen pwoblèm avèk sa? Bon, e mennaj ou? Mennaj mwen? Bon, sa se vi prive m li ye. M pa ka di sa konsa, an tèm de mennaj mwen, sa se vi prive m. M pa bezwen di èske li okouran de sa oubyen li pa okouran, oubyen se bagay mennaj. Ann kite bagay sa pou lòt bagay. Bon, petèt ou gen dwa pa vle site non mennaj ou, sa ka rive ou gen de oubyen twa. Sa se vi prive m li ye, donk se pa, m pa wè poukisa m pral nan di sa. Ah, ok. E ou menm demwazèl? Ou se yon aktris, pa vre? Wi. Ou abitye jwe deja? Non, non. Se premye fwa ou vini? Wi. Bon, pou m byen di nou, lè n ap refè l ankò, fòk nou dèyè yon kote ki pi kalm, ou wè, paske la gen twòp bri, machin ap pase, moto ap pase, men se pa la nou choute. Nou gen kote nou choute. Nou gen kote nou choute. Ou renmen sinema anpil, ti mesye? Bon, m renmen sa wi, m ankouraje w. Ebyen ok, m kontan anpil, m kontan anpil medam. Gen nan kèlke moun nan ba la, ok. Ya, dakò. Dakò, bòn jounen. Mèsi, pataje. Bon, tout moun sa yo, yo fè pati de TMT, ok. Tout moun sa yo. Bon, nou gon granmoun avè nou la, eh. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Sa se kameramann nou? Wi, kameramann nou. Ok, zantray. Yo, depi w wè sa ap fèt la, bagay pwofesyonèl. Bagay pwofesyonèl. Nou TMT pa yon jwèt. Zanmi. Yeah. Hey! Anfòm brother. Di TMT, di tout moun gen talan, sa m di la. Ok, mwen renmen sa. Sa depi sou non TMT, ou gentan santi yon bagay mechan, kameramann nan, gade, vann figi moun sa mwen. Ou wè sa gen la. Zanmi, fon ti ranje kò, m gentan pran w deja. Bagay mechan, mechan k pral vini la, se depi w tande TMT yon kote, ou e lapenn pral mete nou menm. Ok. Sa vle di la, m mèt pare m, ok, m kòmsi m ta di w met konsèp mwen, m mèt chita, pral gen bagay, pral gen bagay pou m gade. W ap gen bagay nan men w, sa vle di w ap tèlman gade bagay, w ap refize. W ap refize gad bagay, e m rete kwè tou, w ap fin gade, w ap voye madanm ou, w ap voye pitit ou, w ap voye fanmi ou, so w ap voye tout zanmi w vin gade, w ap di kèt pase m sot gade yon bagay move move la, so. Mwen ankouraje w al gade l tou. E se si nou gentan nan pòt la deja, n ap frape, e yo pa lwen ouvri pou nou. N ap anvayi talè, talè, trè, trè, trè byento la, n ap rèd, rèd, rèd sou beton an la. Ok, non pa w, non pa w se kòman? Non atis ou? Mwen se Oriol. Oriol. Oriol Jean Baptiste. E non atis lan? Non atis la. E ou menm, demwazèl? Judith Jean Pierre. Mon frè. Avanse, avanse devan kamera a. Bèl moun tankou w kache. Bèl ti, ou renmen sinema anpil? Poukisa w vin nan sinema? Fon ti detay pou l pale. Pase devan pou l ka pale. M wè w timid. Ou renmen l? Wi. Ou prè, ou konnen sinema se yon bagay ki mennen anpil sakrifis, fòk ou gen tan pou li. Wi, m prè pou sa. Bon, kijan ou pral fè pou goumen avèk lekòl ou ansanm avèk sinema? Jis mwen m ap jere sa pou m jwenn tan pou mwen. Se sa? M renmen sa. Bon pawòl. Antouka, mèsi, mèsi pou patisipasyon. Pa gen pwoblèm. Ok, mon frè, demwazèl. E moun atis la? Yo pran misye, mwen renmen look misye a. Vann misye mwen menm. Mwen renmen look misye a. Sa k ap fèt brother, anfòm? TMT li ye? TMT ale, nèt ale, nèt ale. Nèt ale. Oh, men prezidan nou, men prezidan nou. Prezidan? Wi, non, prezidan. Prezidan, prezidan. Pardon, So, kijan prezidan pase sou mwen la menm? Prezidan nou. M tèlman okipe jodi a la menm, nan sa m bezwen la menm. On tounaj, on tounaj. Jodi a la m byen kontan w vin la menm, kostim menm. Bon, misye la, men nou konnen misye ap travay, travay la ap fèt. Moun lòt gwo atis ankò, moun lòt gwo atis. Sa se sekretè nou, nèg sekretè nou la, sa mesye la bon bagay. Bon, mezanmi, jan nou wè l lan, Nou ka, bon, ale, fon ti ranje nou. M pa konn si nou konprann sa k ap fèt la la. Timoun yo anvayi m, bon, kèt, franchman. Bon, kanmenm, kanmenm, men nou pa t atann si w t ap vin la jodi a. M konnen w menm, m konnen w se yon fò, ou gentan pare pou mwen. Bon, kanmenm, kanmenm. Ou mèt ale, m ap vin sou ou. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Enben, ok, one love, one love. Ok, brother pa m. Ou anfòm demwazèl? M anfòm, m anfòm. Tout moun yo bèl wi, men. Bèl nèt, bèl bagay. Yo, vann, vann, gade, vann, vann pou mwen, silvouplè. Vann, sa nou wè? Gen bagay. Ok. E, m gen kèlke kesyon pou ou, demwazèl. M gentan pale avèk timoun yo la, yo gentan reponn mwen deja. Bon, m panse ke depi w la, se paske w renmen travay k ap fèt la. Se paske w renmen sinema, pa vre? Ou pa t ap ka annik rete konsa pou di m pral nan sinema pou m fè wè m. Pa vre? Men, ban m di w, sinema se yon bagay ki gen anpil sakrifis, li mande anpil sakrifis. Ok, sinema, m pa vle nou pran l senp jan nou wè l lan. Lè n ap gade l, lè nou se yon fanatik, n ap gade l, m pa vle pou nou panse bagay yo konsa. Mwen menm m ankouraje nou, sa fè m kontan. Dayè, m vin la, m pa t di frè an sa. Ok, se yon sipriz m bay, ya m nik vini san atann, m pa t pale, planifye anyen avèk okenn moun. Ok, mwen menm, m ankouraje nou. Ok. E premye fwa w ap jwe? Wi, premye fwa m ap jwe. Men mwen te patisipe nan youn deja, akoz de kowonaviris lan. W ap di w nan team ou pa nan TMT. Makak w ap fè! Hein? Kounye a ou deside rebalanse ankò. Wi, wi. Paske mwen renmen sa anpil. Ey, m pa vle twòp moun tande non. Nou, sèlman nou 4 lan la ki la. Ban m di w, nan mitan nou èske gen vi? Lè m di w èske gen vi an, èske nou youn pa rayi lòt? Èske nou antann nou? Ou konprann sa m ap di w la? Bon, sa pa gen nan mitan nou, nou tout antann nou bò isi a. Talè, talè cheri, misye anvi fè yon ti pale. Ya, jan w di l lan, nou tout antann nou la, nou tout se frè ak sè, e pa nan TMC nou fòme yon fanmi. Nou fòme yon fanmi pou TMC. Lè w pale TMC, ou jwenn yon fanmi k ap viv. Oh. Bèl pawòl. M renmen sa. Ya. M renmen sa, ok. Ou m gentan wè entelijan menm. Non. Fon poze, m ap vin, m ap vin. Fon poze, fon poze. Talè m ap vin sou ou. M ap vin sou ou. Wi, demwazèl. Nan staff sa, nan TMT, nan de mesye sa oubyen lòt m sot wè yo, kiyès ki mennaj ou la? Mennaj mwen? E bon, à vrai dire, nan team nan m pa gen mennaj. Oh, ou fè manti sou mwen, cheri. Non, m pa gen. Ah, ou se mennaj li? Mennaj mwen, non, men dòmi m te dòmi m leve l. Dòmi m te dòmi m leve l. M pa gen mennaj, m pa gen mennaj nan team nan, non. Ou pa gen mennaj? Ah, ah. Men ou gen pwojè sa? M ka di wi. Men pa nan team nan, non. Men pa mande paske misye misye Non, non. Ou menm li t ap ye? Alèz. Bon, sa nou di m la. Ok. Nan 3 mesye sa yo ki la. Mesye, nou pa be, mwen ki t ap netwaye bouch. Mwen ki t ap netwaye bouch. Konbyen fwa n pwòpte nou? Nan 3 mesye sa yo, kiyès, si yo di pou chwazi youn nan yo pou bou. Cheri pran m. Kiyès m t ap chwazi? M t ap chwazi Denis. Yo mouri, antouka, m renmen sa anpil, mwen gen anbyans nan mitan nou. M renmen sa anpil. Mesye, m ankouraje nou, nou kontinye travay. E n ap fè yon ti avanse kameramann nan. Mèsi anpil demwazèl pou patisipasyon pou nou. M pran nou deja wi. Kote, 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 N ale non, n ale non. Kot sa k t avè m nan? Sorry, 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 Bon bagay, mezanmi, jan nou wè l lan la, gen plezi, timoun yo, yo antann yo, n ap kontinye avanse, n ap poze kesyon. Yeah, yeah, yeah. Atansyon kamera. Gen moun k ap met rad wi. Gen moun k ap met rad sou yo la. Men sa, n ap rive, n ap rive, mèt fin rive. Wi, wi, wi. Mèt fin rive, mèt fin rive. N ap poze yo kesyon, n ap poze yo kesyon a tout rad sou yo. N ap poze kesyon a tout rad sou yo. Bonswa, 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 kòman nou ye? Pa filme w? Non, paske wè, y ap met rad. Non, pa fè sa. Non, e bout tèt ou y ap pran. Tèt ou y ap pran. Tèt ou y ap pran. E tèt ou y ap pran. Kèt. Misye ap fè yon bagay la, mesye. Gad, eh, kameraman, filme sa mwen. Filme sa. Misye galan, misye galan. Se nan mouton ke nou gen fanmi. Mwen renmen sa. Yo, byen, byen, byen pran sa misye ap fè a la, mwen. Woy. Kot sa l oblije ap fè? Yo, m felisite w anpil. Non, men la, nou pa bezwen pèsòn moun bèl, sa k pase la. M kwè se yon pakèt bèl moun ki nan TMT. Zanmi, degaje w figi nou. Nou bezwen fè yon ti pale a medam yo. Bon, fanm bòdè. Kanpe, monchè, wè misye ap kouri. Misye gade, gade, gade. Wa di si ap kouri. Gade pwoblèm, kanpe la, zanmi. Non, la pou kanpe. La pou kanpe, fanm, w pa bezwen pè. W pa bezwen pè, men. Sa k ap fèt, bòdè? Anfòm? E kameramann nan branche sou mesye mwen yo. Mwen felisite w frè men. Chemiz ou bèl, bèl chamiz ba ou san men. Mwen renmen sa. Mwen tout moun bèl nèt nan staff mwen menm. Sa k ap fèt bòdè? Ou son aktè nan TMT oubyen? Demwazèl, eskize m ap fè yon ti pale la, m pa konnen si. Oubyen si pou m pale avè w anvan, ou branche kamera sou ou? Ok. Ou son yon moun kòmsi k ap pase oubyen èske ou gon mennaj ou la nan TMT oubyen èske ou se yon aktè anndan TMT? E, bon, pou m byen reponn a kesyon lan, m pa sèlman yon aktè. M se yon aktè nan TMT, m fè pati de TMT e m okipe yon plas nan TMT. Oh! Se yon gwo bout tonton la anndan TMT. Se mwen menm ki konseye TMT. Oh, oh! Heroïne! Bagay serye, bagay serye. Se di m pa ka kite TMT, m ap toujou la avè nou, epi n ap fè bon bagay. M renmen sa, man. M renmen sa. Yo, gade wè. M pa t janm konnen, gade misye, yo, m felisite misye, misye byen. Se son gwo bout tonton de TMT. Ou wè sa m ap di w lan? Èske w vann misye mwen kameramann nan? Yo, misye son gwo bout tonton andan TMT. Ok, brother, pa gen pwoblèm. M konnen lè nou jwe yon wòl ki enpòtan konsa, nou toujou gen ti mennaj nou an kachèt. Ou gen dwa pa vle di m. Mwen ap gad ti piti sa anpil. Ti flannè sa mwen. Mwen ap gad demwazèl sa anpil, anpil. Mwen ap kontwole w. Ok. Konbyen tan ou genyen nan sinema brother? Mwen menm, m ka di TMT se premye eksperyans mwen. Se m ka di m se yon debitan nan sinema. Yo! Debitan nan sinema. Ou rantre nan sinema, kisa k fè w rantre nan sinema la? Bon, sa k fè m antre nan sinema, e paske m ka di, depi lè m te piti, m wè amou pou sinema e rèv mwen se pou m yon gwo aktè. Yeah, m rantre nan sinema paske m renmen sinema epi depi lè m tou piti m ta renmen yon aktè, m ta renmen pou rèv la reyalize. Ou ta renmen pou yon Jean Claude Van Damme gade w ap. Yo, wè sa m ap di la. Plis ke sa, sipase, sipase. Wi, ban m lamen. M renmen sa, plis ke sa, m renmen sa brother. Ebyen, frè m, m kontan ansanm avèk ou menn, m kontan pou ti pale sa w fè ansanm avèk nou an. Brother, kenbe la, ok, yon sèl bagay m ap toujou di nou sa. Sinema li mande anpil sakrifis. Ok? Epi kenbe la frè. Mèsi. Vin poze bèl moun sa yo kesyon mwen, poze bèl moun sa yo kesyon mwen, bèl moun sa yo. Men moun bèl moun atè, moun bèl moun atè, fò ti kanpe cheri. Jay, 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 fò ti avanse, fò ti avanse cheri. Pa gen pwoblèm. A pa kouri. Fanmi, monchè yo sexy. Kiyès k ap pale avan la? Kiyès m ap pran la? Kiyès m ap pran la? Medam nou pa vle pale? Fò ti kite sa, fò ti kite sa pou poze kesyon. E mwen, kameramann nan ap tann jeni la. Poze kesyon, poze kesyon. Pale non, bay Rianne pale. Wi, se Rianne. Kòman w rele Gabiana? Bonswa demwazèl. Bonswa. Salut, Ou bèl wi. Mèsi. Ou sou TMT? Oubyen ou vin dèyè yon gason dèyè TMT? Paske gen yon pakèt bèl resant la, pakèt bèl moun. Non, m pa vin dèyè gason. Sa w vin fè nan TMT? M vini paske m vle rive yon kote. Donk, m met nan tèt mwen ke se sinema k ap fè m rive kote m vle rive a. Sa vle di la ou se yon aktris anndan TMT. Prince, kot telefòn? Kot moun pou voye al dèyè moun yo bò lari a? Kòman ou jwenn, kòman paran w, Al dèyè moun wi. Kòman paran w wè w nan sinema? Èske yo okouran? Èske yo pa ba w okenn pwoblèm? Yo tout kote yo kwè ke nan sinema. Ok? Yo peye lekòl pou ou, gon pakèt lòt bagay ou te ka aprann, oubyen yon pakèt lòt bagay ou te ka ale. Bon, kòman yo wè sa? Kòman yo. Donk, dezole, donk, m mèt di ke mwen sou kont tèt mwen, m pa p moun. Donk, pa gen yon moun ke se zanmi m ke ki ap gade sa m fè, ya sa m poko fè tou, y ap tann mwen ke pou yo wè. Bon, m vrèman dezole, m panse ke nou konn kisa sa vle di lè yon moun, manman l mouri, papa l mouri, ok? E sitou nan peyi nou ye an. Bon, kòm m pa wè prezidan la pou m ta fè yon ti pale avè l, men menm kapò w lan diferan, li ta sipoze kenbe w fò, ok, anba zèl li. E pa nan lòt fason an non, ok, li ta sipoze kenbe w fò paske kapò w lan diferan. Antouka m ankouraje w, ok chè, m ankouraje w, kenbe la, kwè nan tèt ou, ok. Epi nan ou m wè yon bèl aktris. Ok, m ankouraje w kenbe la. Ok, mèsi, mèsi pou patisipasyon w.